Bonjou, bonswa tout moun, se B Marabou ki rantre lakay ou jodi a pou li prezante ou yon nouvo videyo. Mwen pa vin pale anpil, mwen vin prezante nou yon ti videyo byen kout pou mwen di nou kijan ke nou kapab retire tach nan vizaj nou. Paske mwen wè an pakèt, pakèt, pakèt fi, an pakèt jèn fi ki genyen tach nan vizaj yo e sa ekstrèmeman lèd. Li ekstrèmeman lèd pil tach sa yo e gen anpil ladan yo tou ki oblije bouche tach sa yo ansanm avèk mekòp, ke yo pa rann yo kont tou ke mekòp y ap itilize a tou li kapab anbeli bouton ke yo genyen nan vizaj yo. Se rezon sa ki fè mwen vini avèk 2 tretman natirèl pou ou jodi a pou mwen di ou kijan ke ou kapab retire tach nan vizaj ou. Imajine, ou wè vizaj mwen? Men mwen. M manje manba anpil, m renmen manba, m manje manba anpil e mwen manje chokola. Mwen pa janm genyen tach nan vizaj mwen. Le pourquoi? Paske mwen mete sa m pral di nou yo la an aplikasyon. Men avan ke mwen di w li, si ou poko abòne sou chanèl la, fè m plezi, abòne sou chanèl la, ede m grandi chanèl la e mwen menm m ap retounen aprè yon poz pou mwen vin di ou 2 tretman natirèl sa yo ke w kapab mete an pratik pou retire tach la nan vizaj ou. Rete branche m ap retounen aprè yon poz. Jan ke mwen te diw nan kòmansman videyo a, ke jodi a mwen vini avèk 2 remèd natirèl ke ou kapab mete an pratik ki pou retire tach nan vizaj ou. Men avan, medam, banm di nou yon bagay ke anpil nan nou genlè pa konnen. Lè nou fè mekòp, lè nou pase poud, oubyen lè nou mete yon bagay ki gen pwodui chimik nan vizaj nou, tanpri lave vizaj nou. Men lè nou ap lave vizaj nou an, pa lave vizaj nou avèk savon santi bon. Pa pran on ti dlo jis pase l nan vizaj nou konsa. Pran san nou pou nou lave vizaj nou. Si se avèk dlo sèlman n ap lave vizaj nou, ke nou fè l avèk dlo sèlman. E si nou ap itilize savon, mwen konseye nou itilize savon lave e non pa savon santi bon nan vizaj nou. San m pa pale twòp pou m antre dirèkteman kisa nou kapab fè ki pou anlve bouton ke nou genyen nan vizaj nou. Premye bagay ke w kapab fè, si w ap viv aletranje, mwen konseye ou fè, chak fwa ou pral dòmi, pran yon kiyè de bicarbonate de soude, pran yon kiyè de bicarbonate, mete li nan yon asyèt, mete yon ti kras dlo, brase li, fè l fè yon pat, pa fè li twò dlo. Pase li nan vizaj ou, pase li nan vizaj ou e dòmi ansanm avèk li. Premye bagay ke ou kapab fè pou pa gen bouton nan vizaj ou, le soir, pran yon kiyè de bicarbonate, pran li mete li nan yon bòl, mete yon ti kras dlo, epi brase li fè l tankou yon pat, pa fè l twò dlo, epi pase l nan vizaj ou. W ap dòmi ansanm avèk li. E le lendemain, W ap pran on twal ki tyèd, pa on dlo ki frèt. W ap pran on twal ki tyèd, w ap retire mas bikarbonat la ou te fè a, w ap retire li nan vizaj ou. E w ap pase siwo myèl nan vizaj ou, w ap kite li repoze pou 5 minit, apre sa, w ap lave vizaj ou avèk yon savon ki pa santi bon. Pou vizaj nou medam, mwen konseye nou pou nou toujou genyen savon lave lakay nou. Paske savon lave li ekstrèmeman bon pou vizaj. M panse premye remèd la ke nou tande li e nou konprann li. Dezyèm bagay ke ou kapab fè pou vizaj ou. Sa m panse ke moun Ayiti ka plis fè l paske nan peyi etranje m pa konnen, men kote m ap viv lan, li pa fasil pou moun jwenn asosi. Kisa ou kapab fè pou retire bouton nan vizaj ou? Mwen konseye ou pran asosi, ou kapab graje l, ou kapab pile l, e si ou gen kouran tou, ou kapab blende li. W ap blende asosi ansanm avèk kawòt. E w ap mete yo bouyi. Lè w fin blende l la, w ap mete li bouyi. Pandan l ap bouyi a, w ap pire yon grenn zoranj si ladan. E w ap rache yon ti moso savon lave mete ladan. Pandan ou mete ti moso savon lave a ladan, w ap kite li byen kwit. Lè w wè l vin fè yon bon pat tankou yon labouyi, ou wè l kòmanse di, w ap pran l, w ap mete li repoze nan solèy. E lè li repoze nan solèy, apre sa w ap koupe l, w ap itilize l pou vizaj ou. Defwa pandan ke w pral dòmi, w ap pran l, w ap savonnen figi w avè l, e w ap kite l repoze nan vizaj ou, w ap dòmi avè l, e le lendemain, w ap retire l avèk yon dlo ki tyèd. Alò, se tout sa m te pote pou nou. Si nou renmen videyo a, pa ezite ban mwen yon like, abòne sou chanèl la e pataje l. Randevou pou yon pwochen videyo.